Pandan n ap swiv tandans mond lan e nan sousi pou ofri nou pi bon pwoteksyon ak sekirite nan jesyon lajan ann Ayiti, Natcom pote pou ou pi gwo aplikasyon pou jere lajan nan peyi an, aplikasyon Natcash. Se yon aplikasyon modèn ki entegre divès teknoloji, tankou teknoloji entèlijans atifisyèl, deteksyon vizaj, deteksyon lokalizasyon, rekonesans optik karaktè, ak teknoloji anti-fwod. Aplikasyon Natcash lan se sekirite. Li rapid e stab. Transparans, entèfas lan fasil e li bay plizyè fonksyon. Sekirite. Ak Natcom, sekirite lajan w ak enfòmasyon pèsonèl ou asire a 100 pousan. Gras ak teknoloji biyometrik lan, tankou rekonesans fasyal ak anprent dijital lan, pèsonn pa ka ni vòlè lajan w ni pirate kont ou. Pou chak tranzaksyon, sistèm nan ap verifye enfòmasyon yo an de etap. W ap antre kòd PIN ou, apre sa w ap resevwa yon kòd OTP. Rapid e stab. Koneksyon sou aplikasyon Natcash lan rapid e stab. Ou ka itilize l nenpòt kote, nenpòt ki lè. Natcom pa bay kou nan do. Apre chak tranzaksyon, nou pataje tout enfòmasyon yo ak kliyan yo, tankou non, dat, operasyon idantifikasyon, telefòn, montan kòb lan, frè ak taks yo. Entèfas fasil. Aplikasyon Natcash lan vini ak yon entèfas fasil pou itilize. Enfòmasyon yo klè e kliyan yo ap fasil pou konprann. Plizyè fonksyon. W ap ka jwi tout sèvis Natcash yo sou aplikasyon an, tankou depo, retrè, transfè, rechaj, achte plan. Nan jou k ap vini yo, w ap ka transfere lajan sòti sou kont Natcash ou pou ale sou kont labank ou, peye taks, fakti kouran ak dlo, jwe Natcom Loto sou aplikasyon Natcash la. Ale kounya sou Google Store oubyen App Store pou ou telechaje aplikasyon Natcash lan kounya, epi dekouvri tout bèl sèvis ak avantaj k ap tann ou. Aplikasyon Natcash, tout bon teknoloji pou jere lajan w tèt frèt nan yon sèl aplikasyon.